Jovenel Moïse se yon lidè ki konsyan de eta anviwònman peyi a. Li toujou pare pou li ale pote sekou a popilasyon an lè li viktim de katastwòf natirèl, jan li te fè l nan depatman Grandans, Sid, Nip ak Nòdwès. Konsa, li desann ak tout ekip li nan depatman Nò ak Nòdwès ki te gen gwo inondasyon aprè ke lapli te fè 5 jou ap tonbe sou depatman sa a. Sa fè ke mentnan mwen vini Okap pou yon grenn rezon. Yon sèl. Paske m se moun mwen. M ap fè sa pou mwen, m pa t menm bezwen vini. Paske tout sa pou m te fè a distans, paske m konn tout ekip la e mwen yon sèl. Kandida pou pòs prezidan an, Jovenel Moïse, te anonse ke li ta pral pote dlo, ji, kit manje, tòl, bwa ak klou pou popilasyon an e ke se meri vil Okap la ki pral jere èd la pou moun ki sinistre yo. Fidèl a konviksyon li pou li rete pre pèp la, Jovenel Moïse te al gade ki dega dlo a te fè nan vil Okap. Depi li rive, popilasyon an te vin akeyi lidè yo a. Jovenel Moïse, nèg bannann nan, mache ak plizyè milye moun nan lari vil Okap. Tout popilasyon vil Okap lan te reklame mesaj nèg bannann nan. Jovenel Moïse di tout moun nan Nò ke Vètyè pa t fèt pou nou te nan eta sa a e ke li pral travay pou chanje eskanp figi depatman Wa Anri a. Pou Jovenel Moïse! Pou Jovenel Moïse! Jovenel Moïse, président d'Haïti, 2005. Mèsi. Okap m lakay mwen. M vle di tout nèg ki la, tout fanm ki la, fò yo konn Okap gen mèt. Nò a gen mèt. Mèt Nò a rive. Li gen mèt. Li gen mèt. Moun nan Nò, se pa pitimi sangadò yo ye. Se yon depatman k fyè. Pitit li, Jovenel, ki kandida. Pitit li, ki avèk li, ki sot nan rasin li, li lakay li. Nò a gen mèt. Nò a gen mèt, nou lakay nou. M ap di tout fanatik Jovenel yo, tout moun nimewo 5 yo, ke nou nan Vètyè, nou vin di nou konsa, 20 novanm nan, pa gen wout pa bwa, pa gen plas pou vakabon kraze peyi ankò. Pa gen plas, pa gen plas pou vakabon kraze peyi. Kounye a se lòd, se pwogrè, se lòd, se pwogrè. Se sou wout lòd ak pwogrè, se sou sa n di nou pral met peyi a, sou wout pou Ayiti tou vèt, sou wout pou n gon peyi kote Ayisyen, Ayisyèn yo ka viv ansanm. Se pa yon wout ing hang, se pa yon wout divizyon, se pa yon wout chire pit, se pa yon wout yonn rayi lòt. Ayiti, yon siklòn Matye sot pase nan Sid, li pase nan Grandans. Jodi a Lenò inonde, pa gen anyen pou kraze ankò, pa gen anyen pou nou dechouke ankò, peyi a fini. Kounye a se konstwi pou n konstwi. Se konstwi pou n konstwi. Se nan moman sa n rive la. Nou nan moman pou n konstwi peyi nou. Ayiti ke nou tout renmen an, se nan moman sa n ye la. N ap di tout moun. Se sa l ye. Se sa l ye. Paske nou di l. Nou rive nan yon tan kote pèp sa a, pèp ayisyen an, moun nan Nò, moun lakay mwen, kote m fyè de li a, m devan Vètyè. Vètyè pa t fèt pou Ayisyen mouri grangou. Se sa k fè n di l pwogram nou an, nou konnen l. Nou konn kòman pou n met tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm. Pou pèp la ka jwenn manje nan asyèt li, pou l jwenn lajan nan pòch li. 20 novanm bonè bonè, rèy chimè a fini! Rèy la fini! Rèy la fini! On chimè se pran wout lekòl. On chimè, si w vle, se de wout ki gen pou chimè, lekòl oubyen prizon. De wout.